Sa k gen la, patizan? Ah, yon fatig k ap kraze. Ou pa bezwen di anyen ankò. Solisyon pwoblèm ou an se Vitalite. Vitalite se yon energy drink pou tout moun k ap fè travay ki di, tankou mekanisyen, bòs mason, chofè, ebenis, ou menm k ap fè spò, k ap leve 350, 360, 370, met Vitalite nan vi w epi w ap wè w ap toujou bat advèsè w la. Tout moun k ap travay di nan nwit kou lajounen, si w bezwen yon energy drink pou kenbe w anfòm e ki pou rajeni w, se bwè Vitalite. Vitalite bon pou tout nèg k ap fè bèk atè. Li ba w enèji pou nenpòt 6 a 7 èdtan. Vitalite gen vitamin B3, B5, B6, B12, san konte tout lòt vitamin ki ap bon pou lavi w. N ap jwenn Vitalite nan tout makèt ak nan tout ti boutik ki bò lakay nou. Distribitè otorize, Mac Company Professional Garage. Nimewo telefòn li se 37 46 87 92. Ak Vitalite, w ap gen enèji vitam aeternam. Bon, si se pa t Vitalite, m kwè madanm mwen te gentan mete m deyò nan kay la deja. Tonnè kraze!